Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou, gras Bondye anvayi nou. Mwen salye nou tout nan non Jezi. Mwen di w bonjou oubyen bonswa, selon lè ke w ap tande nou. Kèlkeswa lè ke w ap tande nou an, nou salye w nan non presye Jezi Kris, notre Sauveur, notre Libérateur. Bien-aimé dans le Seigneur, mwen salye w trè trè fò e mwen remèsye w pou tout efò ke ou fè pou fason ke ou pataje videyo yo e fason ke nou abòne. Mwen salye tout nouvo abòne nou yo e tout ansyen abòne yo. Nou pral priye ansanm, men avan ke nou priye, Nou pral li yon sèl grenn vèsè ki se nan Matye chapitre 6 le verset 33 ki di cherchez premièrement le royaume et la justice. Byeneme, pandan ke pawòl la di chèche premyèman wayòm e jistis, depi nou jwenn, nou aksèpte Jezi Kris, sè ke nou genyen wayòm nan deja. Depi nou aksèpte Jezi, nou genyen wayòm nan. Dezyèmman, li di, e tout lòt bagay yo ap vini pa degi, kòm degi. Li di, chèche premyèman le royaume et la justice et toutes choses sont parvenues par-dessus. Sa vle di, tout bagay ke nou bezwen yo, y ap vini kòm degi. Men pa bliye, depi ou deja aksèpte Jezi, ou deja jwenn ak wayòm nan. Se sa k fè Jezikri te fè deklarasyon sa a, li te di, Wayòm Bondye a, li pami nou. Lè mesye yo te di, Mèt, ki lè wayòm nan genyen pou l etabli, pou l etabli? Jezikri di, Wayòm Bondye a, li deja pami nou. Sa vle di, Li te prezante tèt li kòm Wayòm Bondye a, e se sa l ye. Sè ke depi mwen menm avèk ou nou aksèpte Jezi, nou deja gen Wayòm nan. Kounye a, nou bezwen genyen kisa? Degi yo. Byeneme, m pa vin, se pa yon bagay mwen tèlman renmen fè, men mwen santi depi lòtrejou pou ke pou nou te priye pou sa. Pou nou te priye. Mwen pa vin sèlman di w priye pou lè byen materyèl. Paske premye bagay nou bezwen genyen nanm nou dabò pou nou kapab ofri Bondye. Se pi gwo ofrand ke nou ta va bay Bondye ki se nanm nou. Ofrand dam. Men pa bliye Nan tan lontan, Jezi te konn mache apye pou l preche levanjil la. E lè Jezi t ap preche levanjil la, souvantfwa, ou wè Jezi te konn monte sou ti do mòn yo, Jezi monte kannòt yo, li toujou ap di, Mesye, èske w pèmèt mwen monte sou kannòt ou a? Epi l fè mesaj la pase. Men, i gen yon lè, Jezi te voye disip yo, li di, Kote nou rive a, y a pran swen nou. Men dezyèm fwa lè l vin voye yo, y al an misyon, Jezi di moun ki genyen de epe, vann yonn. Moun ki genyen de chemiz, vann yonn. Paske Jezi konnen gon moman k ap rive, mwen menm ansanm avèk ou, pou n genyen sovgade levanjil sa, fòk nou genyen nan men nou. Levanjil pa ka fèt san lajan. Levanjil pa ka preche sanw pa gen nan men. Ou pa ka kretyen pou w di m wap sèlman goumen pou wayom, men w pa beni. Dayè banm di w byen byeneme, menm si w te wè w te gen onksyon pou w te fè syèl la rankontre avèk tè a, depi ke ou pa beni materyèlman, ekonomikman, lòm pa respekte w. Ou pap gen oken valè, oken respè. Paske lòm gade sa ki fwap o zye. Lòm gade sa ki fwape zye yo. Men Bondye gade sa k nan kè w, men lòm nan l gade sa ki fwape zye w. E onksyon an, kèlkeswa jan ke w te gen onksyon an, fò ke onksyon an make, fòk vizaj ou dabò reprezante onksyon an. Se sa k fè m vin di w, ou menm k ap soufri jodi an, ou menm ki pa genyen pèsòn, ou menm ki pa gen anyen, se pou toujou lapriyè Bondye pou Bondye mete w deyò, pou Bondye fè wout avè w, pou Bondye pase avè w, pou Bondye mete moun sou wout ou. Pa bliye Jabèz te genyen, li te gen yon non ki te senbolize soufrans, yon non de malediksyon. Li pa t janm kapab anyen. Men lè Jabèz vin wè non sa a pa yon non ke l kapab fè wout la avè l, epi li rive, li di, Seyè, se pou w beni m. Li di, Seyè, beni m, ban m anpil, anpil tè. Elaji teritwa m. E li di, lonje men w sou mwen pou anyen mal pa rive m. Jakòb rankontre avèk yon zanj. Jakòb goumen ak zanj lan. Jakòb goumen avèk zanj lan. Li di, toutotan w pa beni m, mwen p ap lage w. E nan Oze chapitre 12, le verset 4 konsa, yo di Jakòb menm rive li kriye. Yo di Jakòb kriye. Nan Pwovèb, pawòl la di lè w dwe, ou se esklav moun ke ou dwe a. Sa vle di, ou pa ka pase tout lavi w pou se moun k ap lonje men ba ou. Ou pa ka pase tout lavi w pou w ap plede prete, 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 prete. E vrèman vre, lè w dwe, ou se esklav moun nan. Paske lè w dwe yon moun, ou pa ka peye kay. Ann pran egzanp, ou lwe yon kay, ou pa ka peye kay la. Petèt, ou ka gen yon ti monnen, yon ti kòb. Ou gen yon bon ti pwason, ou gen yon ti manje nòmal ou pral fè. Men ou konnen poutèt kay la ou poko ka peye a, ou pa ka fri grès fò, ou pa ka grate chodyè, ou dwe lajan lekòl pou yon timoun, ou se esklav direksyon lekòl la wi. Tout jounen pou ou nan direksyon, pou ou pral di direktè a oubyen direktris lan, silvouplè pran yon ti pasyans pou mwen. Ou wè pawòl la pa bay manti. Ou dwe yon non riyèl, epi ou vin tounen esklav, paske ou pap pase nan riyèl la pou moun nan pa wè w. Kounye a w ap pase nan yon lòt riyèl. E gen de pafwa menm manti w arive bay, paske kon moun nan vin joure, ou pa menm wè kote ou pral twouve kòb la, ou oblije di moun nan pita. Pou otan ou pa menm wè kote ou pral twouve l. Alò, byeneme, mwen menm ansanm avèk ou, genyen bagay, se pa Bondye. Si se fòme Bondye ap fòme w, si w lekòl kay Bondye, genyen bagay Bondye pral fè pou ou, fòk Bondye fòme w dabò. Fòk li fòme karaktè w. Fòk li ba w matirite pou sa. Menm jan nan Som 66, li di, ou pase m nan dife. Ou fè, ou brile m, ou pase m nan dife, ou bat mwen, ou fè m pou, menm jan lò a pase nan dife, se konsa w pase m nan dife. Men pi ba salmis lan rive yon kote pou l di, Mèsi Seyè dèske w pa t kite m priye pou granmesi. Pa bliye nan Matye chapitre 7, la parole de Dieu dit, mande, y a ban nou. Chèche, n a twouve, fwape, y a louvri pou nou. Se sa ke pawòl la di. E pawòl la ale pi lwen, li di, fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Di Bondye sa w vle a, Bondye li menm l ap fè l pou ou. Recommande ton sort à l'Éternel, e li menm l ap aji. Di Bondye sa ke w vle a, Bondye li menm l ap fè l. Ou pa ka toutan ou sèlman di wi w ap chèche wayòm, men w jwenn Jezi deja. Lòske w jwenn Jezi, ou jwenn ak wayòm nan. Eseye. Lè ke ou bezwen yon kay, èske ou ka, ou sèl, ou jis pran tout tan w pou pase tout tan w nan fèm kay? Men pandan ke w ap mande Bondye pou l ba w yon kay, fòk ou eseye fè yon bagay tou. W ap mande Bondye pou l delivre w, fòk ou eseye fè yon bagay. W ap mande Bondye pou l fè w vwayaje, fòk ou fè paspò. Premye bagay pou w genyen, fòk ou genyen paspò. Lè ke w fin genyen paspò a, fòk ou kòmanse fè demach tou. pou konn kisa pou w fè aprè. Alò, aprè midi an, oubyen maten an, selon lè w ap tande m nan, oubyen aswè, selon lè ke w ap tande m nan, pandan ke w ap priye, ou bezwen di Bondye se pou l beni w. Nan Detewonòm, chapit 28, vèsè 3, la parole de Dieu dit, M ap beni nou lavil tankou andeyò. E l di nan vèsè 4 la, M ap beni pòte kabrit nou yo, pòte bèf nou yo, pòte mouton nou yo, m ap beni yo. Pa di yo wi kot nan fanmiy ke m fèt la m pa ka beni, paske fanmiy sa depi m piti m leve anba yon kay pay, depi m piti m ap pase mizè. Se vre depi w piti ou ka pase mizè, men pa bliye Letènèl di m konnen pwojè ke m fè pou nou, se pwojè pè, pwojè siksè, se pa pwojè malè. Jeremi 29 vèsè 11. Letènèl di, Je connais les projets que je forme sur vous, projets de paix et non de malheur. Pa di konsa m pa t fini lekòl, Bondye pa ka beni m. Pinga w di konsa, o nan tit ke m genyen an, fanmiy, nan katye ke m leve a, Bondye pa ka beni m. Bondye pa beni moun ni pa zòn, ni pa peyi. Jan w wè peyi nou ye la an Ayiti, si Dye vle beni w an Ayiti, l ap beni w, l ap leve w. Se pa jou ki beni moun, se pa mwa k beni w, se pa dat ki beni w, amèn wi, se pa ane ki beni w, se pa ras, se pa, petèt ou gen dwa lekòl, ou fini lekòl, ou fè doktora, ou fè tout etid inivèsitè, ou fè doktora, sa pa ka beni w. Men se Letènèl ki ka beni w. Pa bliye dans le psaume 24, la parole de Dieu dit tout sa k sou tè a ak tout sa k ap viv sou li ni sa k anba tè a se pou Bondye yo ye. Se sa l di. Se pa la kesyon de non, se pa la kesyon de lekòl, de siyati. M pa di lekòl pa bon non. Dayè tout lè fwa ou genyen pi gwo konesans, Bondye fè pi gran enpak ansanm avèk ou. Tout lè fwa konesans ou pi wo, Bondye pa vole avè w pi wo. Men menm ou menm ki ta va di, tankou moun yo di iletre ki pa konn anyen, pa kite moun minimize w. Pa kite moun minimize gras Bondye ki anndan w. Pwan eskanp vizaj ou. Leve tèt ou. Papa Bondye di nou se tèt nou pa lake. Nou devan nou pa dèyè nou anwo nou pa anba. Se pou toujou di beni, Bondye beni w. Se pou toujou pwofetize sou lavi w pou di Bondye beni m. Bondye beni m, menm jan Jabèz te fè l, li te di Bondye beni m, ban m anpil anpil tè. Petèt ou gen dwa pa mande Bondye anpil tè, men se ou k konn sa w ap mande Bondye. Se ou ki konnen, mwen menm se mwen k konnen kisa m ap di Bondye beni m ba li. Se pou w di Bondye beni w. Se pa paske w pa beni non. Ou beni paske w genyen de men, de pye. Ou genyen de zye. Ou genyen pi gwo bagay, se le souffle de vie. Bondye ba w le souffle de vie. Ou kouche, ou leve, ou sòti, ou rantre, ou beni. Men se pou di Bondye beni m materyèlman. Se pou w mande Bondye sa. Gen de fwa se pa lekòl ou ye, se pa yon eprèv, se edmi an, advèsè a ki kanpe, ki di toutotan l la se pou w mouri jan w ye a, se pou w toujou chifonnen, se pou w toujou jan ke w ye a. Se pou w leve byeneme pou w revòlte pou w di non m pa dakò. Se pou w di m pa aksepte sa. Paske sa w ap di, sa w ap repete nan zòrèy Bondye se sa l ap fè. Si tout jounen w toujou chita, o mwen, m p ap janm anyen, ou p ap janm anyen. Mwen, kote m ap janm gen kay, ou p ap janm gen kay. Mwen menm, se wè m a wè tout moun vwayaje, ou p ap janm vwayaje, paske se sa w mande. Men se pou w panse gran. Afè w ap di Bondye ban m yon ti chanm kay. O Seyè, mèt son ti chanm kay ban m pou m ret ak timoun yo. Nan yon ti chanm kay, Pou pase tout lavi w ak tout trèy timoun sa yo? E menm si bon te gon sèl timoun. Bon menm si w pa t genyen, antanke sèvitè Bondye, sèvant Bondye, ou ka gen yon moun ki soti yon lòt kote, moun nan vini, moun nan vin fè ladesant lakay ou, epi yon sèl ti chanm kay? O Seyè, e depi w fin ban m ti chanm kay la, m satisfè. Non, lòm satisfè twò bonè. Gen de fwa Bondye se yon gran bagay epi pou ti grimas ou wè a ou gentan satisfè epi tout bagay bloke. Non, n ap sèvi yon gran Bondye, yon gwo Bondye, li ka fè tout bagay. E se pou nou mete Bondye aleprèv. Se li menm ki di sa nan pawòl li. Li di mete m aleprèv pou nou wè. Alò m pa konnen, pandan l di mete l aleprèv la, li gen aksyon ke l mande pou w fè. M pa konnen si w se kretyen, èske w fè aksyon an? Menm si w pa kretyen, paske pandan l di mete l aleprèv la, m kwè se nan Malachi 3 vèsè 10, genyen moun ki pa konvèti, men ki fè sa Labib di a. E moun sa yo vrèman, yo beni, yo beni. Labib di konsa, nan Pwovèb 11, 24, li di moun k ap bay la, sa pa anpeche l vin pi rich, men moun ki chich ki peng nan, se pòv l ap vin pi pòv. Si Abraram pa t bay Izarak, li pa t ka jwenn belye a. E si Abraram pa t dakò pou l te bay mesye yo dlo pou yo te lave kò yo, pou l te ba yo manje, li pa t ap twouve Izarak. Sa vle di gen bagay pou Bondye fè l pou ou, ou menm fòk ou fè l avan pou Bondye fè l. Alò se ti konsèy sa m ta pral ba w. Nou pral lapriyè, nou pral fè yon priyè de benediksyon. Ou menm pandan ke w ap tande priyè sa, pare pòch ou, pare valiz ou, pare w ranmase tout sa Leseyè voye pou ou pa kanal sèvant li, ki se sè Wilnique François. Ranmase. Dispoze w pou nou pral nou pral lapriyè, m pral parèt devan Bondye kòm entèsesè pou ou menm. E m ap mande w kontinye pataje priyè yo avèk yon zanmi, yon fanmi, yon moun legliz ou, yon lòt moun ou pa janm konnen kisa priyè sa kapab fè. Kontinye pataje, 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 ede nou avan mwa novanm nan fini pou nou kapab atenn a 1000 abòne e m kwè Bondye ava beni w pou sa. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Dieu tout-puissant, Dieu de paix, Dieu de faveur, Dieu de miséricorde. Alpha et l'Oméga. Seyè, nou beni non w, nou egzalte non w, se Bondye fidèl. Ou se Bondye de tou lè tan, Bondye de tout sikonstans, Bondye tout ras, Bondye tout moun. Ou se Bondye payen yo, ou se Bondye kretyen yo. Paske lè lapli tonbe, l tonbe ni pou kretyen ni pou payen. Lè solèy la leve, li leve ni pou kretyen ni pou payen. E lè lalin nan klere, li klere ni pou kretyen yo ni pou payen. Seyè, nou pa ka konpare w, nou pa ka pa di w mèsi, nou pa ka pa beni non w, paske se ou menm sèl ki ka fè gran mèvèy. Papa, nan lè sa, nou prezante devan w, Seyè Dye, pou nou kapab di w mèsi, dèske Seyè, ou pran kontwòl lavi chak byenneme, frèzesè k ap tande nou la. Ou ba yo lavi, ou ba yo de men, ou ba yo de pye, ou ba yo zye, Seyè Dye, ou ba yo bouch, ou ba yo zòrèy, e jiskisi yo kapab kriye, Ebenezè, Ebenezè, Letènèl ap pote yo sekou. Nan lè sa, Seyè Dye, nou prezante avèk frè Sachout, Bondye. M pa konnen nan ki pwoblèm ke l ye, nan ki difikilte ke l ye. Mwen pa konnen sa l ap andire. Mwen pa konnen sa ke Seyè Dye l ap pran. M pa konnen, Seyè, kantite moun ke l kapab dwe. M pa konnen, byen ke l t ap di nou l ap viv an Repiblik Dominikèn, Bondye. a Santo Domingo, kote repiblik sa a boulvèse, genyen pwoblèm, difikilte. Petèt li ka anvi retounen lakay li, men l pa kapab. Nan moman sa, Seyè, m ap mande w souple ke w kapab ouvè pòt syèl la. Ou menm ki konn beni, Seyè, ou kapab beni frè Sachout, Bondye. Ou kapab beni lafami Egelè Toussaint, Seyè Dye. Papa, non sèlman w ap beni yo espirityèlman, men m ap mande w beni yo ekonomikman, Seyè Dye. Beni yo materyèlman, Papa Bondye. Se ou menm ki fè nou pwomès, ou di konsa, frape, w ap louvri pou nou, ou di mande, w ap ban nou, chèche, n ap twouve. Mwen leve lafami Egelè nan men w, Seyè. Ou konnen nesesite yo, ou konn sa y ap mande w, Bondye. M ap mande w tanpri, Papa, nan lè sa, beni moun sa yo, Seyè. Menm jan w te beni Jakòb, Seyè Dye, w va beni yo. Mwen leve sè Dania nan men w, Bondye, nan minit sa. Mwen leve sè Youzlin nan men w, Seyè Dye. M ap mande w tanpri, Seyè Dye Toupwisan, ou va fè yon travay espesyal. Ou va beni biznis li, Bondye. Si moun sa yo ap fè komès oubyen yo gen kèlkeswa sa y ap fè a, Bondye, beni yo, Bondye, avèk sa ki nan men yo a, fè wout pou yo, Seyè. Menm jan Moyiz te kanpe devan lamè wouj, ou te pale avèk Moyiz, ou te di sa l gen nan men l. Moyiz te di li gen yon baton, ou te di Moyiz konsa, lonje baton an sou lamè a, ou te itilize baton an. Anben, se konsa, Seyè Dye, m ap mande w souple, kèlkeswa sa ki nan men byeneme sa yo, frè Walder Kelvé, Bondye, ou va lonje baton an, Seyè Dye, ou va pale pou yo, Seyè Dye, frè Daniel Sen Jan, ou va beni yo, Seyè Dye, ou va kanpe pou yo, Seyè Dye, chak byeneme, Seyè, k ap tande nou sou chanèl la, ke nou pa sonje non yo, Bondye. M ap mande w souple, Pè de glwa, nan minit sa, Bondye fidèl, ou va kanpe pou yo, beni yo, Seyè Dye, espirityèlman, beni yo, Seyè Dye, materyèlman, Seyè Dye. M ap mande w sa ki pa gen kay, Seyè Dye, pa kite ane 2023 sa pase, Seyè Dye, pou w pa ba yo yon kle, Seyè Dye. Sila yo k ap dòmi lakay moun, Seyè Dye, ou va ba yo yon kle, Seyè Dye. Sila yo ki pa nan travay, Seyè Dye, louvri pòt travay pou yo. Sila yo k p ap fè komès, Seyè Dye, louvri pòt komès pou yo. Sila yo ki pa gen anyen nan men yo, Seyè Dye, yo ta renmen fè yon biznis, yo pa kapab. M ap mande w mete moun sou chemen yo, Seyè Dye. Mete moun sou wout yo, Papa Bondye, pou kapab mete nan men yo, Seyè. Ou konnen kote yo gen nan yo ki konn kote yo rete, e gen nan yo, Seyè, k pa gen adrès, Papa Bondye. Si pou yo ta bay adrès, pou yo ta di gade bò ti bank bòlèt la, kote w wè koridò a, kote gen ti bank bòlèt la, gen nan yo, Seyè Dye, ki ka di, kote w wè poto limyè ki pentire tèl koulè a, paske yo pa gen adrès, Seyè. Men kote yo ye nan kwen an, ou konn kote yo ye. Kote yo ye nan koulwa a, ou konnen kote yo ye. M ap mande w tanpri souple nan minit sa, Pè de glwa, ke w kapab fè yon travay espesyal pou yo. Ou kapab di yon mo pou yo, Seyè Dye. M ap mande w beni pitit gason w yo. M ap mande w beni pitit fi w yo. M ap mande w beni jèn fi k ap tande nou la nan lè sa. Beni jèn gason k ap tande nou la nan lè sa. Beni madanm marye k ap tande nou la, Bondye. Gen nan yo ki te gen yon kòb labank nan men yo, swa yo rale l nan men yo nan mache a, oubyen, Seyè Dye, nan ba timoun manje l pase nan men yo. M ap mande w tanpri souple nan lè sa, Seyè, pa kite yo al mete yo nan prizon, pa kite yo vin arete yo, pa kite mèt kay la voye afè yo deyò. Seyè, ou menm ki konn beni moun, Seyè Dye. M ap mande w beni yo, Seyè Dye. M ap mande w beni yo, Seyè, materyèlman. Ou te beni Jabèz, Seyè Dye. M ap mande w beni yo, Seyè Dye. Elaji pikèt yo, Seyè. Elaji teritwa yo. Elaji teritwa yo, Seyè Dye. Ou va beni, Seyè Dye, Pastè Wilnick, Bondye. Ou va beni li, Seyè Dye. Frè Ben Jameson, Papa Bondye. Ou va beni sèvitè w sa, Seyè Dye. Alelouya. Ou va beni li. Amèn, amèn. Ou va beni li, Seyè Dye. Ou va fè ogmantasyon pou li kote l ap travay la. Ou va mete lanmou nan kè chèf ke l ap travay avèk yo a, Bondye. Ou va beni l, Papa Bondye, fè de grandes choses pou li, Seyè. Tout sa, Seyè Dye, yo pa ka fè. Tout moun ki gen moun aletranje, amèn, k ap tande nou la, ki te bliye yo, Seyè Dye, n ap mande w depi aswè a, oubyen maten sa, oubyen a midi sa, Bondye, kèlkeswa lè ke y ap tande videyo sa, Bondye, ou va rantre pou yo, Seyè, kote fanmiy sa te ye a, Bondye, ou va rantre pou yo, swa Kanada, ou va antre pou yo swa an Frans, Seyè, ou va antre pou yo swa Miami, ou va antre pou yo New York, Seyè Dye, ou va antre pou yo Georgia, ou va antre pou yo, Seyè Dye, nan Chili, nan Brezil. Genyen moun la, Seyè, mesye a kite yon timoun nan men yo, depi l vwayaje a, l pa janm sonje yo, li pa janm sonje pou l mande. Gen moun la se frè l ki ale, l pa janm sonje pou l mande. Gen moun la se papa l, manman l ki aletranje, men l pa janm sonje pou l mande pou yo. Nan minit sa, Seyè Dye, n ap mande w rantre, Seyè, kote moun sa yo pa ka rantre. Rantre pou al fè entèvansyon, Seyè. Kòmanse arete, Seyè Dye. Arete papa pitit, arete mesye marye. Kòmanse arete yo, arete yo, arete yo, arete yo. Arete yo, Seyè Dye. Arete yo, Bondye fidèl. Arete yo, Bondye reyèl. Arete yo, Seyè Dye. Minote yo, Seyè. Minote yo, Papa Bondye. Minote yo, Bondye fidèl. Minote yo, Seyè Dye. Minote tout sila yo ki aletranje, ki bliye moun nan an Ayiti, ki bliye, Seyè Dye, si yo te gon fanmi, ki bliye si yo te gon madanm, Seyè, yon pitit. N ap mande w al minote yo, Seyè. Depi aswè a, mete moun nan kanpe devan yo. Toumante yo menm lè yo sou volan. Toumante yo menm lè y ap travay. Toumante yo menm lè y ap manje. Toumante yo menm, amèn, menm lè y ap dòmi. Seyè, kanpe kounye a menm, Seyè Dye. Ou va kanpe pou yo, Seyè Dye. Mwen relache benediksyon sou lavi yo. Mwen relache benediksyon, onksyon de benediksyon, onksyon de pwosperite. Mwen relache l sou lavi frè Ben Jameson. Mwen relache l sou frè Chasachou. Mwen relache l sou sè Youzline. Amèn, alelouya. Mwen relache l onksyon de pwosperite, onksyon de pwosperite. Seyè, voye lajan pou pitit ou yo, lajan ameriken, lajan ewo, lajan pèso, lajan ayisyen, kèlkeswa sòt de lajan, Bondye, voye pou pitit ou yo. Amèn, amèn. Voye pou pitit ou yo kounye a menm, Seyè Dye. Voye pou pitit ou yo kounye a menm. Seyè, gon moun la k pral resevwa. Gen yon moun ki pral tande priyè sa a epi l ap resevwa yon kichòy. L ap resevwa, l ap resevwa lè l fin tande priyè sa a. Li gon kout fil, amèn. Li pral, amèn, amèn. Li pral resevwa yon kout fil, Seyè. M santi ou di nou sa. Gen yon moun aprè l fin tande priyè sa a k pral resevwa yon kout fil. Gen yon moun ki pral resevwa yon kout fil, yon moun ki te bliye w lontan. Kounye a menm, Seyè Dye, moun sa, Seyè Dye, ou va fè travay sa pou li, Seyè Dye, l va kite yon kòmantè, li va temwanye sou chanèl la pou l di men sa Bondye fè. Seyè, fè gran mirak, ou se Bondye ki konn delivre, ou se Bondye ki konn pete kòd, ou se Bondye ki konn bay moun manje, ou se Bondye ki konn bay moun rad, ou se Bondye ki konn bay moun soulye, ou se Bondye ki konn louvri pòt, Bondye ki konn bay moun kay, ou se Bondye ki konn bay moun machin. Seyè, se pa paske Bondye nou bezwen pou y al nan syèl, men pandan yo sou tè sa, se pou soulaje yo. Pandan yo sou tè a, se pou soulaje yo. Pandan yo sou tè a, Seyè, pou soulaje yo. Seyè, si yo mache sal, se ou. Si yo mache toutouni, se ou k ap wont. Si yo pa gen kote pou yo dòmi, y ap dòmi nan lari, se ou k ap wont. Paske yo pral di kot Bondye y ap pale de li a. Yo pral di kot Bondye y ap di ki fidèl, ki vivan an. Seyè, tanpri souple, w tande kri nou, Bondye. Tande kri nou nan lè sa, Seyè. Tande kri nou k ap frape pou pitit ou yo. Tande rèl nou, Seyè Dye. Tande vwa nou k ap kriye. Seyè, tout benediksyon ki te kache nan fanmi yo, manman yo pa t jwi, papa yo pa t jwi. Seyè, bay pitit fi w yo li non. Bay pitit gason yo li. Tout benediksyon ki te kache, Bondye, anba latè, Seyè Dye, se pou latè louvri epi vomi l pou yo. Tout benediksyon ki te kache nan solèy la, e pou solèy la louvri pou l lage benediksyon sa sou pitit ou yo. Benediksyon ki te kache nan lalin nan, benediksyon yo dyab rasyal te vòlè, benediksyon yo dyab bò manman te vòlè, benediksyon yo dyab bò papa te vòlè, benediksyon yo, Seyè, dyab nan mari madanm te vòlè. Senyè Dye, kounye a menm, Papa Bondye, m ap mande w tout devèn ki te sou lavi yo, tout pèsekisyon, tout vye madichon ki te sou lavi yo, se pou yo disparèt, Seyè Dye. Moun ki konn kouche nan dòmi, ki wè moun twalèt sou li, moun ki kouche nan dòmi, amèn, ki wè mouch konn kouvri yo, kounye a menm, Seyè, nou efase tout malefik sa yo, tout malediksyon malefik sa yo, nou efase yo. Menm jan, Seyè Dye, fanm vèv la, li te gen yon moun mari l te dwe, mari a vin mouri, Papa Bondye. Yo te di se pitit gason l yo yo pral pran fè tounen esklav. Li t al jwenn pwofèt la, pwofèt la te di sa l genyen. Li te di l gon ti tak lwil. Pwofèt la te te di ale pre deja, epi kòmanse vide lwil, w ap jwenn pou kapab peye dèt la, e pitit gason w yo p ap ka tounen esklav, w ap jwenn rès pou w viv. Anben, kounye a menm, Seyè Dye, gen moun k ap tande m la, Seyè, ki pa menm gen ti tak lwil la. Anben, kounye a, Seyè, se yon bagay pou w fè pou yo kòmanse. Se yon moun pou w mete sou wout yo pou yo kòmanse. Se yon moun, Seyè Dye, pou w bay yon mache prese, Seyè Dye, pou bay yon kichòy pou yo kòmanse ti biznis lan. Se yon moun, Seyè Dye, pou bay yon mache prese, pou bay yon kichòy, Seyè, pou y al peye lekòl la. Se yon moun, Seyè, pou bay yon mache prese, pou bay yon kichòy, Seyè Dye, pou yo kòmanse, Seyè Dye, pwosesis ke yo vle fè a. Se yon moun ou pral fè voye, Seyè Dye, kèk sak siman ba yo. Se yon moun ou pral fè voye kèk ba fè pou yo, paske yo genyen ti teren an, yo anvi mete men, yo pa kapab. Seyè, kounye a menm m ap mande w relache benediksyon w sou lavi yo, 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 paske w se Bondye k konn beni, ou se Bondye ki konn beni, ou se Bondye k konn beni, ou se Bondye k konn beni. Relache, Seyè Dye, benediksyon w sou lavi yo. O non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen deklare se pou lavi w pran yon lòt direksyon. Mwen deklare sou lavi w, alelouya. Mwen deklare, amèn. Mwen deklare sou lavi w, se pou lavi w pran yon lòt direksyon konnya. Mwen deklare sou lavi w konnya, se pou benediksyon syèl la mache dèyè do w. Mwen deklare konnya, toutotan gen etwal k ap klere nan syèl la, se pou lavi w briye. Se pou lavi w briye menm jan etwal yo briye. Toutotan lalin nan egziste, l ap klere, se pou lavi w klere. E mwen deklare sou lavi w o non de Jezi, toutotan dlo ap koule, toutotan dlo ap koule, larivyè pa janm janm seche. Se pou benediksyon syèl la koule sou lavi w. Alelouya, o non de Jezi, mwen deklare sou lavi w dans le nom précieux de Jésus, toutotan solèy la ap klere, se pou lavi w klere, toutotan solèy la cho, se pou lavi w cho, o non de Jezi. Mwen deklare tout moun ki te bliye w, se pou moun sa yo kòmanse sonje w, se pou moun sa yo kòmanse pa ka dòmi, se pou yo fè rèv pou yo wè w, se pou y ap manje pou yo wè w, se pou yo chita pou yo wè w, se pou, amèn, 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 se pou yo kouche pou yo wè w, se pou yo kanpe pou yo wè w, se pou y ap pale pou yo wè w. Mwen deklare se pou tounen yon miwa devan yo, se pou yo toujou wè w, se pou yo toujou wè w, se pou tounen yon sèvolan devan yo pou yo toujou wè w, se pou y ap kondwi pou yo wè w, se pou y ap travay pou yo toumante, se pou y ap travay, se pou syèl la toumante yo, toumante yo, toumante yo, toumante yo. Alelouya, ke syèl la toumante yo, toumante yo, toumante yo. Ou menm mari w te vwayaje, li te bliye w, se pou syèl la al toumante l. Depi l rive lòt bò a, epi gon Jezabèl ki pran l, li bliye si l te kite twa kat timoun nan bra w, w ap mache mande l, bliye l ap byen mennen. Mwen deklare konnya se pou syèl la al arete l konnya menm, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Seyè mèsi dèske w deja fè l pou chak byeneme ki pral tande videyo sa. Kèlkeswa lè l ap tande la, maten oubyen aswè oubyen a midi, kèlkeswa lè l ap tande la, se pou priyè sa pete chenn, se pou priyè sa rache pòt yo ak tout kadna, ak tout chanbrann pou mete moun sa deyò o non de Jezi. E Seyè moun ke w flache m nan, m pa konn moun nan. Men m santi pandan m ap priye lespri m di m gon moun apre l fin tande priyè sa ki pral resevwa yon kout telefòn. Seyè fè ke kout telefòn sa pa janm koupe e fè kout telefòn sa pote siksè, pou l pote lapè, pou l pote lajwa, pou l pote delivrans nan lavi moun sa. E konsa moun sa va ba w glwa, ladorasyon, lonè, louwanj ke ou menm sèl ou merite. Mèsi Seyè dèske w fè sa pou yo. Beni yo, beni yo, beni yo, beni fanmi yo, beni pitit yo, beni biznis yo, beni fwaye yo, travay yo. Mwen beni w o non de Jezi. Mwen beni w o non de Jezi. Mwen beni w o non de Jezi. Mwen relache pwosperite Abwaram nan sou lavi w e pou pi plis toujou o non de Jezi. Si sab nan lanmè, moun ka konte sab nan lanmè, yo ka konte benediksyon. Men si yo pa ka konte sab nan lanmè, se pou Bondye beni w, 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 pou benediksyon w pi gran ke benediksyon Abraram nan. O non de Jezi. Seyè fè sa. Nou va ba w glwa. Dans le nom précieux de Jésus. Amen. Qu'il en soit ainsi pour vous. Bien-aimé, kontinye pataje, kontinye abòne, kontinye. like videyo a. Kontinye kite yon kòmantè pou nou. Si Bondye fè yon bagay pou ou atravè de priyè sa yo, kite yon kòmantè pou lòt yo kapab pran kouraj e pou ankouraje nou tou. Ret avèk lapè Bondye, n ap wè nan yon lòt videyo, ke Bondye beni w.